Kesnel Dorlean. Kesnel Dorlean se youn nan Ayisyen ke m gen anpil respè pou li, paske li se youn nan Ayisyen ki oze, ok. Lè yon nèg oze, fò w bay sa anpil respè. One, two, three, come on! E misye se yon nèg ki popilè sou YouTube, bon, m ta ka di sou rezo sosyal yo. Misye popilè anpil. Misye se yon nèg k ap fè rechèch, ok, k ap pote enfòmasyon pou moun k ap swiv li yo. Men, m te vle pote yon eleman de konsèy apwopo de sa misye ap fè a oubyen apwopo de videyo misye ap lage yo. Ok? Donk, m p ap di misye anpil bagay. M ap di ou, premyèman, lè ke ou se yon ajan de rechèch, ou se yon chèchè, ok, w ap chèche enfòmasyon, ok, pou pote bay tout yon piblik, gen de bagay, alò gen plizyè bagay pou konnen, ok, men gen de bagay ki fò lè w ap chèche enfòmasyon pou bay yon piblik pou konnen, ok, se de sa yo m ap ba ou, ok, m ap di w kòm konsèy oubyen m ap ba ou kòm eleman, e m ta ka di de sipò pou konnen. Premyèman, lè w ap chache enfòmasyon, fò genyen sous denfòmasyon. Ok? Fò gen sous denfòmasyon, epi fò gen sa yo rele eleman denfòmasyon. Ok? Donk, lè ke ou se yon chèchè oubyen ou se yon ajan de rechèch, ou pa gen de bagay sa yo, alò m di byen di, m di gen plizyè, men de bagay sa yo m twouve pou mwen li obligatwa. Lè ou pa gen de bagay sa yo, ou jis ap voye monte. Ok? Ou jis ap voye monte. Lè w ap voye monte, kounye a la, ou mete moun an dout. Ou mete moun ap di w sa w pa ye, sa w pa vo. Ok? Donk, m te vle fè ti entwo sa a sèlman pou m ka antre nan moman koze a, kote ke nou pral wè videyo misye fè yo, ok, sa m di w lan, kote ke mwen m p ap opine, jan m di la, m p ap opine, men gen kòmantè moun yo fè sou sa, n ap pote kòmantè yo pou ou, paske nou menm nou pa la pou nou jije, ni opine, men se opinyon piblik la ke n ap pote pou ou menm. Ok? Donk, nan videyo misye fè yo, ok? E lè w ap fè yon videyo, bon, misye chwazi pale de Kim Jong-un, ki se prezidan nò-koreyen an, ok? Nò-koreyen. Tout moun konnen. Donk, Kesnel Dorlean li menm, nou ta ka di, misye voye monte anpil nan videyo sa a, paske li, pou mwen, misye pa gen sous enfòmasyon, paske pifò videyo a se yo, yo, l ap di, ap di, yo di. Yo di misye gon sal sinema ki ka pran anviwon 1000 moun. Donk, depi w nan yo, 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 ou pa ka nan bay enfòmasyon, ok? Se paske ou pa sèten de sa w ap di an ki fè w nan yo, yo, ok? Donk, se trè enpòtan. De bagay sa yo m di w lan, fò w gen sous enfòmasyon. Donk, si w te gen sous enfòmasyon, ou pa t ap nan yo, yo. Si w te gen eleman enfòmasyon tou, ou pa t ap nan yo, yo di. Donk, nou pral kite ou avèk videyo a, pou gad videyo a byen. Kote misye ap kòmante, k ap di yo, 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 etsetera, etsetera. Epi tou aprè, n ap di w, n ap pote pou ou kòmantè moun yo, kisa yo di, etsetera, etsetera, etsetera. Yo di misye gon sal sinema ki ka pran anviwon 1000. Petèt nan ane 1983, poukisa m di petèt, paske jiskaprezan, dat de nesans sitwayen sa a, li rete sekrè, pa gen moun ki konn bagay konsa. Misye se yon nèg, daprè tout gwo jounal, tout gwo òganizasyon de rechèch yo, misye pa jwe nan kesyon manje yo. Yo di misye gon sal sinema ki ka pran anviwon 1000 moun. Yo di misye gon il prive, il sa a, daprè a, se youn nan il jiskaprezan ki ase sekrè, men yo rakonte ke li ekstrèmeman bèl. Daprè tout evidans, yo di misye se youn nan nèg ki, depi lè li sou pouvwa a, ki gentan depanse sèlman nan fè gran panpan plis ke 7 a. Ebyen, nou te kite w viv, tande, kote misye ap pede di yo, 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 pase se videyo a, pase nou pa fè tande videyo a nèt, ok, pase videyo a long, men nou koupe kote misye ap di yo, yo, yo di, yo fè, yo fè, etsetera, etsetera, pou pa di ke n ap voye monte tou, pase nou menm nou pa laprèv, ok. Donk kounya la nou pral wè kisa fanatik yo di sou sa, moun k ap swiv misye yo, kisa yo di sou sa, kisa moun yo di sou sa, ok, dakò. Moun sa di konsa, se sa misye ajoute nan machin lan ki fè l koute kòb, mwen wè pwoblèm nou genyen an, se paske se yon ayisyen k ap esplike sa, men si se te TF1, TV5, Euronews ki te fè l, nou pa t ap nan kwè ak pa kwè, dayè enfòmasyon misye ap bay yo, se pa li ki fabrike yo. Bon, moun sa menm fèk tonbe sou tèt, paske li bliye si TV5, yo menm, yo bay enfòmasyon ak prèv, ok? Ok, li bliye tou, e sa misye ap bay yo, se li ki fabrike yo, paske misye pa pale a prèv, misye pa pale de sous enfòmasyon, ok? Moun sa fèk tonbe sou tèt. Gen yon lòt moun ki di konsa, yon peyi fèmen sou li menm. Si w al vizite l antanke touris ou jounalis, yo pa menm kite w gen aksè a kamera. Sa yo enfòmasyon top sekrè yo ye. Kote w jwenn yo? Ou wè monchè, yon peyi ki fèmen sou li menm pou ap bay enfo sou li. Kote w jwenn enfòmasyon sa yo, Kesnel Doléan? Moun sa di, mesye gen de salopri nou pa menm tante di devan moun non. Depans anyèl li 6 milyon. Paske se kreyòl l ap pale, tout ayisyen se. Moun sa te fè nou santi ke paske se kreyòl nou pale, Kesnel Doléan pran nou pou enbesil. Yon lòt kote, gen moun ki di konsa, bon, kote w jwenn enfòmasyon sa yo papa? Kore di Nò se youn nan peyi ki gen sekrè, gen moun, gen mond, ke mond lan pa konnen. Sa vle di se yon peyi ki fèmen sou li menm, paske dirijan yo trè strik nan prensip yo. Se pèp la ou nèg nan pouvwa misye a ki ta pou mete enfòmasyon sa yo deyò. Wi vre, kote misye jwenn bagay sa yo? Kote Kesnel Dorlean jwenn enfòmasyon sa yo? Ata mond lan pa konn enfòmasyon de Kore di Nò. Bon, sa se moun nan ki di sa. Gon lòt moun ki di konsa, si m di w fèzè, se paske m gen respè pou ou. Ou pa konn ni King Jing Kong, ni Gran Nò. Gon lòt moun ki di konsa, ou pa konn anyen nèg, de nèg la, egare, sèlman, sèlman egare k ap kwè nan sa w ap di an. Ti egare, Kore di Nò pa resevwa touris, se nèg ki trè rasis e se prezidan prefere m. Bon, sa se moun nan ki bay avi pa li, etsetera, etsetera. Donk, monchè, Kesnel Dorlean, m pa konn kote w jwenn bagay sa yo w ap di de Kim Jong Un Hong. Moun sa menm di konsa, pa gen anyen ki verite nan sa misye ap di yo. Kiyès ki ba w enfòmasyon sa yo? Pa pito misye ta tande w pou te wè sa k ka rive w. Wi, wi, paske si misye, si prezidan an ta tande Kesnel Dorlean, m gen enpresyon Kesnel Dorlean pa t ap viv toujou. Bon, mwen menm, e sa m te ka di de sa, e moun sa a, li oblije gen rezon paske, e sa misye ap di yo pa chita sou prèv, li pa chita sou sous enfòmasyon, e sa k fè moun sa di pa gen anyen nan sa misye ap di yo ki verite. Men si misye te vin avèk sous enfòmasyon, prèv, m panse ke misye pa t ap di sa. Nou pral gade yon lòt moun, sa l di. Donk, moun sa yo di konsa, m pa wè anyen de verite ou di non nan bagay sa yo. Dayè, sa m konstate, tout sa w ap di, se nan yo, yo di, yo chache, se deja yo di. Misye di konsa, chache enfòmasyon avan, tande, avan w repete betiz yo. Gon lòt moun ki di konsa, sispann radote, ou pa konnen sa w ap di la a. Bon, moun sa yo gen rezon paske ou pa genyen bon enfòmasyon, ok, ou pa genyen eleman de rechèch oubyen ou pa genyen sous enfòmasyon, se sa k fè moun sa yo di bagay sa yo di la yo. Bon, moun sa menm di yon sèl bagay pou yo di m de misye pou m kwè, bon, l ap pale de prezidan Kore di Nò a, ki se Kim Jong Un, li, sèke li toujou koupe cheve l de bò. Sa vle di se sa pou yo di misye de prezidan pou l kwè. Poukisa? Se paske sa a, tout moun wè sa, sa a se prèv li ye. Sa vle di sa a aux yeux tout moun, ok? Se sa k fè misye ka di sa. Donk se avèk dènye moun sa ke n ap met fen nan videyo a. Si ke ou renmen videyo a, pa neglije kòmante, like, etc, etc. Nou sou YouTube, nou sou Facebook, nou sou Instagram, pa neglije ba nou like, al abòne nou silvouplè. Ou pap pèdi sa paske tout sa nou wè ki fay, oubyen tout sa nèg yo depoze atè, nou wè k pa bon, n ap pote seri videyo sa pou ou, jan ou wè yo sa, jan ou wè yo a. Ok? Donk, mèsi anpil tout moun. Pa bliye, nou nan vil la.